Bonjou, bonswa tout moun. Byenveni sou chanèl mwen an. Non mwen se Avedana, Avedana Show. Si se premye fwa w ap gad videyo sa, welcome. Yes, bienvenue sur ma channel, mon channel. M bliye fransè a. Byenveni sou chanèl mwen an. Pa bliye abòne nan bouton ki anba, ki make subscribe or ki make subscribe or abòne. Sa pral depann nan ki lang YouTube ou a ye. Yeah, jodi a, mwen pa fè makeup tutorial, mwen pa fè anyen, mwen jis ap, nou jis ap pale. M ap reponn de twa kesyon pou nou, kesyon moun poze m, moun toujou poze m, epi m ap reponn yo pou nou. Premye kesyon an se, èske mwen konn kriye pou gason? Yes, mwen konn kriye pou gason. Repons lan se wi, mwen konn kriye pou gason, paske m gon kè, paske m son imen, paske m konn renmen. Oh, sa yon bon vè wi. Ya, mwen kriye pou gason. Mwen sonje premye mennaj mwen, mwen te kriye pou li, lè sa mwen te gen 13 an. Epi nou renmen, nou renmen ansanm bagay sa yo. Epi m met ajenou, m priye, m di Senyè, m renmen a ti gason sa, jous mwen renmen avè l la, e devan yon legliz, m di nou renmen, lè m antre legliz la. Men legliz li te mache a, mwen pa t mache nan legliz la, men m te gen paran m ki te mache ladan l. Paske nou te zanmi avèk pastè legliz li te mache a. Pastè legliz la gen 3 pitit, 2 tifi, yon ti gason. E zanmi m yo te, ti gason te nan menm klas avè m tout bagay. Ti gason te renmen m, m pa t janm konn sa. Men ti gason pitit pastè a se zanmi l li ye. Epi, lè ti gason an mande l, ou renmen Avdana? Li di, al mande Avdana. Epi, lè l vin mande m, ti gason di m, ou renmen avèk entèl? M di, non, mwen menm? Ou panse m t ap fè yon bagay konsa? Epi, ti gason, lòt ti gason pitit pastè a al di l sa. Epi, lè l rive bagay sa yo, li di, apa entèl mande w si w renmen avè m, ou di non. Li di, oh, kòm entèl te di m ou renmen, si w renmen entèl, ret a entèl, that's fine. Si w pa renmen m, m p ap pèdi tan m, ret nan ou menm, m ap ret nan mwen menm. Ah, m kriye. Yo te fè kanpe legliz la pou nou te chante lè l vin di m sa. Yo! Yo di chita m pa chita non. Yo di chita m fè nenpòt 10 minit kanpe tout moun ap gade m pa wè si moun ap gade m tèlman m pran sezisman mennaj mwen kite m nan mitan yon legliz. M te ka chita, m pa ka chita. M ret tou kanpe legliz la. Son kouzin mwen ki vin pran m li di sa w gen la? Poukisa w pa vin chita? Yo di tout moun chita w ret kanpe a. M di kounya la m di entèl kite avè m. M kriye, m kriye, tout kriye m kriye l pa tounen avè m. Tèlman ti gason sa te strik. Li pa tounen avè m. Epi, epi, lè m mande l tounen, l pa tounen avè m, m kriye. M te, m fè, m wè m prèske fè 1 an, prèske 2 zan, m ap kriye pou li. Bon, gon lè m tèlman kriye, manman m di m sa m gen. M di manman m, vant mwen k ap fè mal. Manman m di, oh, sa se yon vant fè mal a pèpetite, paske dat, dat m wè w ap kriye, kriye sa la. Men manman m te gentan konn sa k pase, ou konnen. Granmoun, yo a vle antre nan bagay, konprann sa m di la. Ya, sa e te premye fwa m te kriye. Dezyèm fwa m kriye, se yon ti tonton, m p ap site la. Tout konnen. Se yon ti tonton, m te renmen avè l, m fè anpil sakrifis. Nou fè anpil sakrifis bagay sa yo. Ou pa konn wè w fè twòp sakrifis pou yon lanmou, ou pa vle l kraze, e ou pa vle ex ou ta avè l la. Ou konprann sa m di la, ou pa vle l, ou pa vle kòmsi vin santi, ok, li te kite m, li t al a entèl, m pa wè ki bagay serye yo fè. Ou konprann sa m di w la? Kòmsi w ap konbat pou relasyon an mache. Epi lè m wè ti gason an pa sou fè yon bagay serye, m di l konsa, ou konnen ann pran yon poz. Li di, non m pa pran poz. M di wi m vle pran poz. Li di enben ok. Lè m tounen m retounen avè l, li di m non l p ap tounen. Li di m pa konn pran poz nan relasyon. Depi m pran poz m tou kite. M kriye, m kriye, m kriye, m kriye. Ti gason sa, m te konn pran tan nan dòmi. M pran tan a 2 zè di maten, m frape kabann nan, m di, kyèt mesye, sa entèl fè m la? Tèlman m te konn kriye pou li. Ebyen kounya, m pran ni kè premye ti gason ki te blese kè m nan, m pran ni moso kè dènye e dezyèm ti gason ki ta pral, ti gason ki ta pral blese kè m nan e dènye ti gason ki ta pral blese kè m nan, m mete tou de ansanm, boup, m fè yo fè yon bout siman oswa yon bout tè, m foure l nan kè m, tchoup! Epi tou kounya, yo, m geri. Cheri m geri. Cheri m geri. Èske mwen te konn fè gason kriye? On moman de silans pou tout moun m te konn fè kriye nan vi m yo. M mande nou padon souple. Padon. Yes. Mwen te konn fè gason kriye. Wi, mwen te konn fè gason kriye e mwen regrèt sa nan vi m. E mwen regrèt sa nan vi m. Kòm mwen pa konnen, but nan jan nou prale, mwen stab, mwen marye kounya. E pi, ya, kòmsi m gon stabilite kounya. Mwen te, apre relasyon mwen te di nou an, premye relasyon m lan, mwen te tèlman devaste pa premye ti gason ki te blese kè m nan. Waw. Kòmsi m pa t pran lanmou pou anyen. E pi, m pa, for real, m pa t pran lanmou pou anyen. E pi, m te vin renmen avèk, m te vin ansanm avèk yon ti gason, li renmen m anpil, bagay sa yo. Ok, nou renmen, nou fè konbyen tan. Men, kòmsi, rezon ki fè m pa t bagay a ti gason sa, se paske l te konn abize m. Li te konn abize m, ou konnen gason ayisyen, gen nan yo ki konn leve men sou fi, oswa di fi a yon seri de bagay, fi a, yon seri de pwopo, fi a pa renmen, ou konprann sa m di w la? E pi, m toujou di l konsa, m di entèl, wè si w rete konsa avèk abi w yo, abi w ap fè m yo, sorry, m di si w rete konsa avèk abi w ap fè m yo, w ap ni kwè, m di w ap ni kwè m rete m pou yon lòt moun, epi nou pa ansanm ankò. E pi, vrèman vre, nou te fè 5 an ansanm. Nou te fè 5 an ansanm, li te fè pwojè maryaj, tout bagay. Nou te fè 5 an ansanm, e pi, ya, nou vin rete, nou pa ansanm ankò. M te jwenn yon lòt moun, e pi yon moun ki te plizoumwen konprann mwen, e pi m te kite avè l, sa te vrèman fè m mal. Sa te vrèman fè m mal, paske lè m kite ti gason sa, e kounye a pastè di, tande, kou pou kou, Bondye ri. Satan ri, Bondye ri, kou pou kou. M pa menm konprann pwovèb sa. Kòman kou pou kou Bondye ri a? Ok, ann kite sa. Ya, e pi, ti gason an te tèlman renmen m. Ti gason an kòmsi te kòmsi prèske pèdi tèt li. Li kriye anpil. E pi l al kot moun, li toujou ap vin kot moun lakay mwen, moun lakay mwen di w te konn abize l twòp, e sa fè l pa avè w ankò, bagay sa yo. E pi ti gason an te rive yon lè. Oh! Ti gason an rive yon lè. Ti gason an monte, ap monte devan machin moun. L ap monte devan machin. Sa e zanmi l yo l ap di sa wi. L ap monte devan machin, li monte devan machin, l al tout pòtay. Li pa bezwen, li pa pral okenn kote non, pou l esplike chofè a ki sa k pase. Mwen m a madanm mwen nou renmen depi nou timoun bagay sa yo. Men sa paran l fè bagay. Li te bay paran bout kòz la. E pwoblèm sa ki genyen nan gason. M p ap di gason ayisyen non, gason an jeneral. Se pwoblèm sa ki genyen nan gason. Kòmsi lè yo fon bagay, kòmsi yo pa ka admèt yo fè l, epi tou pou yo korije erè yo. Yo plis like, ok, se tèl bagay ki koz tèl bagay. No. Dèfwa fò asime sa w fè a. Ou konprann sa m di w la? Tankou mwen menm, m di, gen anpil moun ki te fè m kriye. Mwen fè moun kriye tou. M asime erè m, m konnen m p ap janm fè sa ankò, m p ap janm fè yon moun kriye nan vi l ankò. Mwen asime sa nan vi m. Ou konprann sa m di w la? Mwen konnen m te antò dèske m te fè moun kriye. Dezyèm moun mwen fè kriye, se yon ti gason m t avè l. M te fè l kriye, m pa t fè l kriye non. Se pou yon bagay m toujou ap pale l, m toujou ap pale l, li pa vle kite l. M di wè e sa k ap fè m kite w. Tout sa m fè l, li te otoritè paske li te gen mwayen, paske li te gen pi gran mwayen pase m, li te nan high class, mwen m te nan medium class. E pi, kòmsi paske li panse, kòmsi pawòl mwen pa ka pase devan l, li pa respekte m, li pa fè yon seri de bagay. Epi m di, wè, pou tèt sa m ap kite w bagay sa yo. Epi lè m vin kite l, l al kay moun lakay mwen, pale bagay sa yo, li pwomèt mwen, di konsa, o si e machin, si e long distans lan m ap move Pòtoprens. M di, ah, bon m kite l. M di, si e long distans lan m ap move Pòtoprens, epi bagay sa yo, m ap ba w machin ou ka vin wè m lè w vle bagay sa. M di, non, kite. M te gentan jwenn yon moun m renmen. Hey! Yon move tranzisyon, wi. M te gentan jwenn yon moun mwen menm, m di, a, m renmen lòt moun nan, nou p ap ka ansanm ankò, nou p ap ret ansanm. Li pwomèt mwen tout bagay, m di non, nou p ap ka ansanm, nou p ap ret ansanm. E se yon erè m te fè nan vi m, m pa dwe janm fè erè sa. M pa dwe janm fè erè sa. Mwen di padon avèk tout moun m te fè kriye yo. E mèsi tout moun ki te fè m kriye yo, sa te yon leson pou mwen. Epi kounye a m aprann de li. M aprann de li. Epi kounye a mwen plis konprann lè yon moun jwe m, lè yon moun sou jwe m, avèk lè yon moun sou fè yon bagay serye. Mèsi avèk tout èks.